E, monchè Mike, lè w ap gade pè Zazou a se yon lòt bagay. W a wè se yon lòt look. Sa se Android. Nèboulis la, sa se Adidas, sa se pantalon Nike, sa se chemiz, kòman bagay sa rele ankò? Louis Vuitton. Misye toujou ap pale. Monchè, m tèlman konn chante, mwen bò lakay mwen, yo rele m Atis. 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 Wi. Atis kisa frè? Atis Zazou. Mwen pa bay lepè la monchè, ou pa son ti blòdèk la. Non monchè, non. Sa son lòt Zazou ki kanpe la. Monchè, ou tèlman konn chante mèt la. Si w vle la menm m fon ti chante pou ou. Ban m yon ti bagay non. Tifi k pa konn lave pase tounen kay manman. Ee, kanpe. Pa di m se avè l w ap pale non. Tifi k pa konn lave pase tounen kay manman. Angelico, Angelico, tounen kay manman, pipo kay manman. Pa okipe misye k ap chante konsa. Di w sa k fè l ap di m tifi k pa konn lave pase tounen kay manman m nan. Mawozo ap bay moun 100 goud pou fè manje. 100 goud wi Zazou. Pa vre monchè. Ey, ann pale bagay serye. Bon m di nou byen. Ou wè prezidan Trump? Misye son nèg, konnen m renmen misye anpil menn. Ah ok, kisa w renmen an? Nan ki sans? Mwen menm, non, talè, talè. Non, mwen menm. Bon, ou renmen misye? Papa, mwen menm m pa ka tande non sa menm. Mwen renmen Jovenel ke li. Oh. Li renmen Jovenel, Jojo. Non, tande, ban m di w yon bagay. Ou pa ka kont opinyon misye. Ou wè Trump, avan Trump te prezidan, misye te gentan gen lajan. Tande wi, se kòmsi misye te yon bon antreprenè, misye te gen mwayen nan men l avan l te vin prezidan. Atò w ap Zazou, ban m di w pawòl. Ou wè avan misye te gentan prezidan, misye te gentan milyadè wi. E vre? Wi. Gen milyadè, gen milyonè tou. Ke Bondye beni w, sèvant. Ou mal di bagay la monchè. Milyadè se pou fi milyonè pou gason li ye. Oh! Ou vin touye m tou menm. Kot sa ou pa ka konprann nan la? Pa okipe yo.